Nou pa pran nouvèl Lendji menm mesye. Lendji frè! Lendji frè li pasyone papa. Ou jwenn fanmi li anlè la papa. Nan tout lari papa se sa l ap mache di frè. Epi oh mizik la Wendy te fè a ideyal la. Oh se pou li Wendy fè l menm tèlman miche kontan. E poutan menm miche menm nan ya konnen poukisa sa fanm nan ap fè l. Ti fanm anba a. Frè. Wi. Adje. Fanm sa tèlman ba miche bit lè. Kale tèt, kale tèt wòz wi. Ah bon. Nou pa konnen. Wè nan jan sa mesye sa nou pa deja wè kiyès li ye. Deja wè. Epi miche li se li renmen papa, li renmen. Yo, manzè konn nan lari baz. Lè manzè ap mache papa, tankou se yon ti zanj wi baz. Adje. Wi, adje. Se konsa ou ye nèg, lè ou wè se sa ou bezwen fè gason nèg, se konsa ou ye nèg. Epi miche li pa di se kaka k nan je nèg, ya ka wè. Wa panse se bon moun ye. Ya ka wè se son. Manti po moun nan gen. Fanm nan tèlman ba miche bil la, li gentan ap mande miche ki lòt 3% dola papa, epi iPhone 11 lan ki fenk soti kounya, li gentan mande miche li. Oh, papa lan, men miche, men. La mesye. Ah. Poze nou la papa. Adje. Sa jere menm mesye. Ah, ah, menm bòdè. Eskize baz. Kòman a jere pi wè pi. Yo papa. Bay tèt chaje papa. Mesye, sa tèlman fè mal. M pa t te ka di sa. Oh, men pale monchè. Ou konn ti fi a ki te kòmanse ap manje lajan m depi byen lontan mesye. Ti fanm anba. Wi monchè. Konn talè a mwen kote manzè la mesye. Kisa nou konn manzè di m, m ap esplike manzè jan m renmen li tout bon. M panse se yon bon repons manzè pral ban m, m kontan mesye. Sa w konn manzè di m? On nèg ki mwen renmen fanm lan tout bon an, fanm lan ap ouvri devan li bay epi l ap fèmen devan fanm lan epi l ap di, cheri tann nou marye, kontinye manje lajan m toujou. Mezanmi! Kèt, gadon pawòl mesye.